Lè m di w li pa fin tèm, se tankou li se yon moun, vu avèk tanperaman l genyen, anpil moun ka jije li pa fin tèm. Men nan sans pa w la, m gentan wè w ka twouve l pa tèm, menm jan w konn di m pa tèm, ou konn di m pa yon moun nòmal. Donk e nan sans sa m ap di w, men l pa yon moun ki fou. Fanmi m pa gen jan de moun sa yo. Tout literati sa yo, yo anpil, yo twòp nan tèt mwen, e lajan m, mwen lajan m ki konte pou mwen, kèlkeswa l te tèm, li pa t tèm, sa pa twò fin gade m, ou konprann? Men e pou yon pwendprès l ap vin bay, ou pa ka vin di m li p ap pran kesyon. Si moun nan vin lakay mwen, l ap gade m, m pa ka jis asepte konsa pou l antre lakay mwen konsa, m pa konn moun nan. Men se mwen w konnen, se mwen k mennen l. E se yon plan m ap fè ansanm avè w, Manmi Toutoun, pou l kapab. Non, non, pa voye m bay plan, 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 plan w ap fè a m ap. Manmi Toutoun, ou vle rès 80 mil dola w lan oubyen ou pa bezwen l? Of course, yes. M bezwen lajan m. Ebyen, si w bezwen l, ou sipoze antann ou ansanm avèk mwen. Mwen di w gran sè m nan ap vin la, ou mèt wè l antre, l ap gade kay lan, piga w. Ou di l ou dwe m? Yes, m di l sa. E li di konsa, on kòb ki chè, e li di m konsa, yon kantite kòb konsa, fòk li wè jan de moun mwen dwe tout kòb sa. Ah wi, ah, E m konnen ou s on gran zuzu, donk gen bagay, fòk ou just konprann mwen. Ou konprann? E kilè w ap mennen l la? M ta anvi mennen l jodi a, men. Ban m di w, ou te vle mennen l jodi a, e pa lajan l ap ba ou? Men manmi Toutoun, fò m te vin pale ansanm avèk ou. Li lwen la? Èske l lwen? Pale cho. Si se mennen pou mennen l pou l bay lajan, mennen li al dèyè l. Èske l lwen? M pa gen pwoblèm manmi Toutoun. M pral dèyè l talè konsa oubyen pita oubyen demen maten. Non, talè konsa. M pa nan demen maten. M pa nan demen maten. Talè konsa, mennen l pou l ka ban m lajan m. Manmi Toutoun, w a sonje ou fè m pwomès, ou ban m pawòl ou, pa vre? M gen mo donè, m pa menm jan avè w. Lè dam nan vin la, à vrai dire, lè grand sè m nan vin la, byen pale ansanm avèk li, abòde li byen, pa fè tankou jan w konn pale avè m nan. S'il le faut m tou bèbè, jiskaske m jwenn lajan m nan. Ebyen, manmi Toutoun, fò m di w sa tou, pou pasyans ou gen pou mwen, sa vrèman touche m, ok? Donk, mwen mande l 90 mil dola. 90 mil dola lan, non sèlman pou m ba w 80 mil dola mwen ret pou ou an, apre sa m ap ba w 10 mil dola bonis pou m montre w ke m pa t yon move moun jan w te panse an. Enteresan. Lè l nan men m ma kontan. Antouka, dam nan ankò manmi Toutoun mwen di w sa, s on moun ki vrèman detay. Ki trè detay. Sa vle di depi sou tèt li, sou stil li, w ap gentan wè s on machann zen l ye. Piga w poze l kesyon, oke? Lajan. Carmen vire, li al chèche dam nan li di ki se sè l la pou vin peye Manmi Toutoun pou li. Poutan, dam nan li pral chèche a, dam nan pa rekonèt li ni an pent ni an penti, e li menm tou li pa rekonèt dam nan. Sof ke li di dam nan li gen yon kay pou li afème, li pral montre l kay la. Kisa nou panse ki pral pase? Èske Manmi Toutoun ap fè move jan avèk dam nan? Èske l ap fè dam nan konprann kay lan se pa pou Carmen li ye vre? Oubyen èske Carmen ap pase sou granmoun nan vre, èske l ap fè kòb la? Paske plan Carmen pou Manmi Toutoun se afème kay la sou li, pran kòb sou kay lan, an konprenan kay lan se pou li, poutan kay lan se pa pou Carmen li ye vre. Carmen gen plan sa nan tèt li, non sèlman pou li afème kay lan, aprè l fin afème l, pou li vann kay la sou Manmi Toutoun, paske se revanj li dèyè tire aprè li te fin sòti nan prizon an. Ebyen, zanmi m yo, rete swiv pou nou wè kisa ki pral pase de medam sa yo. Èske kay la pa fème vre oubyen èske li pa pa fème? Ou menm ki apèn tonbe sou chanèl la, n ap mande w pa bliye abòne avè nou, swiv kisa k pral pase yo, aktive ti klòch notifikasyon an yon fason nenpòt videyo nou ta lage n ap kapab jwenn li. Pa bliye Vava Info ap toujou pote tout rezime feyton yo pou nou. Men orijinal feyton an se sou chanèl Wilmix Prod lan li ye. Ale sou chanèl Wilmix Prod lan, n ap wè tout epizòd ki pase deja yo, ou menm ki potko wè yo. E si w te gentan wè yo, nou pwomèt ou kontinye gade yo, kontinye abòne avèk Wilmix Prod pou nou ka wè tout feyton k ap vini yo, epi mwen menm m ap pote tout rezime yo pou nou. Ok, nou pral antre dwat nan epizòd 30 lan. Se jan w wè m di w lan, kay la se yon gwo kay li ye, bèl kay, bèl bagay. Sa vle di tout sa yo ye, mach eskalye, li gen bèl anlè. Men m ap fè yon bèl spò avèk eskalye sa yo. Se jan w wè m di w la, ou ka fè asansè, ou met asansè, ou al chèche asansè tout kote. Wè anlè a, sa vle di gon bèl espas anlè a, si w vle w ka met kay sou li toujou. Bon, m pa konnen. Kòm e anfèmen w ap anfèmen, m pa konnen, achte tout sa w vle. Sa li menm se yon lòt apatman. M poko ap anfème sa. Non. La! La se yon bèl bagay machè. La m poko ap anfème l paske gen dizay, dekorasyon pou m met ladan l. Ou konprann? Sa e pati pa w lan. Men avan, byen gad la pou mwen. M te wè l depi anba, depi anba m te wè l. Gon trè bèl vi isi an. Yon bon bagay, bon bagay. Non, m travay pou sa cheri. Ann ale. Vini. M trouve un peu bizarre. Non. Santi eskize wi pou m pa konn sa m ap fè. Mwen toutou nou konn tout bagay, piti. Lè m di w sa, sa e pa nenpòt kay, ou wè sa m di w la. Tout bagay byen nòmal, ou wè kabann nan. Gen bèl tele, bèl bagay. Sa vle di ou wè, menm lè w ta wè ti Ou santi mwen la yon ti jan, mwen genlè mal jere kay lan. Non, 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 e pa vre. Bon, wè m bay moun travay pou jere kay la byen. Dam nan m sanlè revoke l. Paske se yon moun ki pa byen konfòme l nan kay la, ou konprann? Men lè m ap fèmen kay la, m ap voye l ale? Wi! Ou ka voye l ale. Paske si l deja ap fè neglijans, lè m vini l pral ban m pwoblèm. M ap pran yon lòt moun. Egzakteman. Bon, se yon moun pou revoke. Depi w parèt la, w pa menm bezwen ba l chans. Kè w kontan? Genlè w santi m pral ba w anpil kòb. Non, men gen bagay pou ban m kòb tou, gen bagay. Men felisitasyon paske m twouve w ase jèn, hein, pou gon bèl kay konsa. Se pa fasil ditou, sitou w konn jan bagay yo ye aktyèlman, bagay yo di. Donk franchman felisitasyon. Kè w kontan, hein? Tèt chaje. Ann ale, ann ale, ann ale bèl madanm. Ann ale. Ou mèt pran devan. Pase gen bagay toujou nan kay la m poko moutre w.